Vous écoutez RFH. Avèk ou nan moman sa a, nan emisyon pa w la ki se emisyon Fanmi Lakay. Fanmi Lakay, nou konnen se yon emisyon a tout tandans, e tanto politik, tanto kiltirèl, e kèlkeswa aspè, ebyen, sosyete a li menm li gen ladan l. Donk, nou menm, Etanke jounalis e prezantatè, animatè radyo Tele Fanmi Ayisyèn, se yon plezi pou n kapab ansanm avèk ou pandan ke n ap di mèsi a Marc François, kameramann nou, mèsi a Lemaitre ki se reyalizatè nou. Jodi a, se yon plezi pou n kapab kay yon atis, yon atis petèt anpil moun pa konnen ou ankò Ou ka konnen l men ou wè l ap pèfòme men ou pa konn non an, non atis la se FB. FB, monchè bonswa, se yon plezi pou nou resevwa w jodi a nan Radyo Tele Fanmi Ayisyèn. Bonswa TFH, bonswa tout moun k ap gade m la. M ap salye tout fanatik FB the Killer, tout moun k ap sipòte m d'une façon ou d'une autre. E m ap salye tout yerachi Radyo Tele Fanmi Ayisyèn pou gwo travay sa l ap fè a, so keep fighting. Donk pa bliye e moun k ap prezante emisyon sa ki toujou prezante emisyon sa se Jean Luc Civil, se nou menm ki la pou kapab prezante emisyon sa. FB, pale nou de ou e ki kote ou sòti pou rive la? Ok, bon, kesyon an, kesyon an grandyoz anpil, fò m di premye di w. Bon, nou sòti lwen, nou sòti lwen, nou kòmanse rap depi 2009. Nou kòmanse rap depi 2009, men pa t ko gen ase de mwayen kòmsi pou n te ale nan studio fè gran recording tou sa. Men, avèk le tan, talan nou pèmèt nou jwenn de labèl ki siyen nou, epi nou kòmanse pran echèl, pran echèl, nou pran echèl, nou rive la jiska jodi a, nou nan tout pral pwodiksyon, so n ap fè de feat. Jiska prezan m kapab di travay la ap mache jan pou l ta sipoze mache a, men ou konnen tout, yon difikilte yon atis ka rankontre sou wout li, men fòk moun yo konnen tou FB pa sèlman yon rapè, se yon reyalizatè tou, bon tout difikilte yon moun ki nan domèn sa ka rankontre sou wout li, epi ki koz kòmsi mwen pa ko pèse tchenbay la vrèman, men kanmenm. Nou la n ap gade kòman n ap frape, so nou soti lwen vrèman jan nou di nou soti lwen vrèman lwen. Ok, depi 2009 w ap chante antanke rapè, konbyen mizik ou gen deyò? Bon, mizik, m gen yon pakèt mizik deyò wi, men a vrè di mwen gen anviwon 3 mixtape, plis m gen 2 demo, m gen youn ki pral soti la trè byento ki se sou VIP. But mwen gen yon pleyad de mizik bon sa m pa ka pote vre, sa m pa ka pote vre, sa m fit, sa bon, sa m pa ka pote vre. Ok men, ok, m konnen ou pral fè yon ti chante pou oditè nou yo, pou tout moun, paske se nou kay atis la, e lakay atis la nou ye, donk ou pral fè yon ti chante pou moun yo, men se poko kounye a, mezanmi se poko kounye a, men se talè konsa. Di nou non, kòman fen dane a te ye pou ou? Nou konnen nou nan yon peryòd ensekirite e pa t vrèman gen pwogram vre, men kòman sa te ye pou ou? Bon, fen dane a vrèman, li te kousi kousa. Paske se vre, te jwenn de twa afich men m te pè mache. Paske vi a pwoblèm ensekirite, kidnaping pase pa la, epi paran, fanmi ap di w non, pa al nan tèl zòn, pa al jwe nan tèl zòn, zòn sa pa bon. Ou pa ka al bay sèvis ou ta sipoze bay la antanke atis. Men kanmenm nou te fè minimòm nan pou nou te ka wè kòman nou te ka rann moun yo satisfè de nou, satisfè de travay yo. Pa bliye nou te gen yon EP ki te soti 17 oktòb la ki sot pase an, epi nou te gen 2 videyo sou li. Moun yo te vrèman, vrèman, te vrèman renmen nou sou sèn. Men domaj, nou pa t ka tout kote yo vrèman paske move, move, move zòn. On sèl moun yo ye. On sèl moun yo ye, nou pa t ka wè. Ok, nou konprann, men nou konnen nou nan janvye. Janvye se ki presede kanaval, nou konnen kanaval tanto se mwa de fevriye oubyen dèfwa yo konn fè M panse w ta vin sou kesyon sa a. Mwa de mas. E kòman sa ye? Èske w gentan e kanaval la gentan ekri oubyen èske se avèk lòt atis w ap featuring? Fò m di w kanaval la ekri depi 2019. Nou konnen nou sot pase 3 ane la nou pa ka jwenn kanaval. Bon anviwon 3 ane, se ke kanaval la la depi 2019 men se pa mwen menm se an kolaborasyon avèk label mwen. But m pa pwomèt moun yo m ap fè kanaval non, alò si gen kanaval men m panse m ka fè kanaval si ap gen kanaval paske depi 3 zan de sa m te gen pwojè kanaval ansanm avèk label mwen. M panse sa. Men menm lè si m konnen pandan 3 zan e tanto se pwoblèm kowona oubyen dèfwa tou se akoz de enstabilite politik. Men m panse ke. fanatik yo, pandan 3 zan sa, yo swaf tande w, men èske menm lè kanaval la pa soti, èske kanmenm menm w ap antre nan estidyo oubyen èske w ap kite sa tonbe pou lane pwochèn? Byen si ke wi, bon, nou gen yon ti seriz sou gato a la m pral mete. But, paske mwen m pap dòmi, lè tout moun ap dòmi, mwen menm, menm si w wè je m fèmen e priye m ap priye, pa dòmi m ap dòmi. E nou gen yon ti seriz nou pral met sou gato a la, but. Nou gen yon EP k ap soti apati de 20 me pwochen. Pi nou gen yon app k ap load, yon aplikasyon mobil k ap load. Fanatik yo, m konnen n ap tann sa anpil, anpil, anpil. Yon aplikasyon mobil ki se FB Messenger k ap load. Bon, brèf, nou p ap ret sou sa twòp. Sa pou yon lòt emisyon, paske si m ap pale de sa la, m ap pran tout lè a nèt, sa se pou yon lòt emisyon. Brèf, nou p ap ret sou sa twòp. Men, jan m di w lan, mwen kwè ke depi ap gen kanaval, m ta sipoze fè kanaval, m anvi kanaval, paske menm tou m swaf sa, m anvi antre nan anbyans sa ankò yon fwa. Men ou abitye patisipe nan pakou yo? Non, m poko patisipe nan pakou yo, non, men m fè pakou avèk Jimix the Funky patnè m sou cha e Petyonvil, Petyonvil, nan Monchiz, nou fè pakou ansanm avè l sou cha, men m poko janm patisipe kòmsi m ta jwenn cha. Men se yon rèv m gen tou, m ta renmen kòmsi m soti sou cha, m jwenn cha tou. M ta renmen sa. Wi, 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 bon, nou konnen bagay yo se etap yo ye, se etap yo ye. Men, ban m poze w kesyon sa. Kòman anbyans lan ye bò kote paran w? Nou konnen de nos jours, paran yo pa vle jèn yo antre nan, sitou nan mouvman rap la. Paske depi ou di w se rapè, ou se tout sa k pa bon. Ou se tout sa k pa bon. Kòman anbyans lan ye bò kote w, ou menm ansanm avèk paran w? Bon, fò m byen di w, wè kesyon sa li vrèman byen poze paske m leve nan fanmi kretyèn. Manman m se moun ki fran legliz. Anpil difikilte. Anpil difikilte. Lè m ap fèk kòmanse, m gen kay tonton men chak sware la m ap dòmi paske y ap pede ban m cho, ban m gwo presyon, m oblije. Men pou m byen di w tou, sa w ta vle fè a, pou sa w gen pasyon, goumen pou li. Mwen menm m te di bay manman m dènye sa, m te di manman m konsa ke mwen vle vin yon rapè. M ap fè yon deal ansanm avè w, m ap tèmine etid klasik mwen. M pwomèt ou m ap tèmine etid klasik mwen, e si defwa m ap tèmine inivèsite pou m demontre w rapè m ap ye a p ap sa w konn tande pale de li a. Efektivman, m pral gen 2 zan de sa depi m tèmine etid klasik mwen. E m konte antre nan fakilte diplomasi, men ou konnen vi a. Nou, sa pa ka fèt. Men dè ke sa fèt, pap, pap, m ap fini diplomasi a epi w al gade yon vi diplomat epi epi. M santi ke ou nan yon batay. Wè, nou nan batay. De ou menm avèk paran w, nou nan batay. Bon, pou kounya, nou ti jan, nou ti jan lache. Men, ou konnen li p ap janm lache nèt paske nan moun ki. Wi, wi, wi. Ki laj ou? Bon, m gen 24 an, oktòb sa pral fè m 25 an. Ok. Ou kòmanse chante apati de ki laj? M kòmanse chante apati de 11, 12 an. Ok, 11, 12 an de 24. Bon, pou n pa di 25 an, paske ane a li menm, li gentan chanje. Medam, matmwazèl e mesye, pa bliye ou sou radyo Tele Fanmi Ayisyèn, w ap gade emisyon pa w la, emisyon pa w la ki batize Fanmi Lakay. Nou la pou tout tandans. Ou menm tou ki ta renmen pou nou ta kapab fè entèvyou avè w, swa lakay ou, swa nan otèl, kèlkeswa ou se ougan, ou se manbo, masonloj, kèlkeswa moun ou ye a, ou ta renmen nou fè menm jan nou fè pou atis la ki se FB, FB, donk FB, se non atis la, se non atis la. Men, on pseudo, on pseudo, pa gen pwoblèm. Wi, non pa w, non fanmi an, kòman li ye? Anilus Schneider. Anilus Schneider. Schneider. Donk, medam, matmwazèl e mesye, pa bliye, nou rive nan moman an, paske nou p ap twò long, nou gen pil pakou pou nou fè, paske nou gen lòt moun k ap tann nou. E m konnen ke m te pwomèt nou sa, e tout sa nou pwomèt, fòk li reyalize, paske nou dwe respekte pawòl nou. Atis la pral fè yon ti chante pou nou. Donk, pa konnen si kèlkeswa mizik oubyen si se envante, yon ti freestyle envante w ap envante, pa konnen. Donk, w ap chante pou moun yo paske moun yo ta renmen tande w. Ok. Brèf, mwen menm freestyle. M pa prepare pou freestyle, men m ap freestyle paske m s on freestyler. Wè tout nèg sa yo k ap di m freestyle la, m pral fè yo friz talè. An, wè lage 3 jet, men m lage yon tèt kale. An pasan m ap fè w konnen doktè Ariel Henry m pa tèt kale non. Wè gen epol, gen kamera sou mwen. Hip hop m ap fè non, se pa hate. Nou fini a sa la. Bon, men, mèsi, mèsi, mèsi. E nou kontan, men, e atis Herby. Yeah. Si ke ou gen yon dènye mo ou t ap di avèk fanatik ou yo, kisa ke l t ap ye? Dènye mo m ap di avèk tout moun k ap sipòte m d'une façon ou d'une autre se rete pozitif. Rete pozitif nan sa w ap fè a, kwè nan sa w ap fè a, renmen sa w ap fè a. Alò, ou pa bezwen pè bay moun k ap sipòte yo love la, site non yo. Ou pa bezwen pè site non yo, ba yo love la. Oh, mezanmi, ann kòmanse pa Youri Lemaitre ki la. Ann kòmanse pa. Bon, m pa ka, bon, si m ap site, m ap site non kèk moun, Fantastic Number One, Team Fantastic, Kinda Deville, Enjenyè Lite, DJ One Mix, avèk tout moun, bon, sa m pa site non yo, mezanmi, m pa kapab, tout lebèl tout pa wè a nèt an jeneral, Radio Uni FM, Vinu Galand, Maxone Rico, tout moun sa yo nèt, mezanmi, anpil respè pou nou, chapo ba, so m koube m byen ba devan nou, m ap still toujou renmen nou. Epi tout moun ret branche, aplikasyon ap vini trè byento. I'm out. Ou gen yon nimewo telefòn ou te kapab pataje avèk moun yo si toutfwa ou ta gen yon aktivite ou ta vle rele atis la pou vin pèfòme pou yo, ou pa gen? Ok. Bon, nimewo telefòn. Oubyen si se manadjè w ke ka kontakte. Bon, nou ka kontakte yon nimewo telefòn ki se 34 27 38 44. 34 27 38 44, donk se yon pwodisè m, donk nou ka kontakte l pou nenpòt kisa li a, pèfòmans, epi pou nenpòt maketing, tout whatever sa l te ye a, nou ka kontakte nimewo sa. Donk, mèsi bokou, medam, matmwazèl e mesye, nou rive nan fen, enben, emisyon an, ki se Fanmi Lakay. Fanmi Lakay, nou konnen se yon emisyon ki pase sou Radyo Tele Fanmi Ayisyèn chak jou. Donk, mèsi avèk kameramann nou, Marc François, e reyalizatè nou, Youri Lemaitre. Donk, yon pi gwo kout chapo pou nou mesye pou travay sa ke n ap fè a. Pa bliye, mwen menm mwen se Sylvie Jean Luc, mwen ba nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt seri. Mèsi, se yon plezi pou n te ansanm avèk ou. Se yon plezi pou m te ansanm avèk nou tou. Dakò.